Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ou menm ki pa gen bann, ou menm k ap di bonjou pwal, k ap sèk di bonjou sèlman epi ou rive, Ou pa menm tann repons pou yo di w kòman w ye, mande w kòman w ye. Ou gentan retounen. Jodi a nou vin ak solisyon an pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la ki se Gesselen Jean, Gesselen TV 509 oubyen Gesselen 509 plis 509. Abòne ak chanèl la tanpri souple. M prefè mesye yo manyen mèdam yo paske mèdam yo plen nou twòp. Ou al nan market la, ou achte 2 grenadya, epi ou achte yon boutèy, yon boutèy. Wè, yon boutèy, isi a yo rele sa kachasa. E yon boutèy kleren. Si w pa jwenn sa, ou ka achte yon konsa tou, yon boutèy 51. Yon 51 pou bay mètdam yo sèvis. Ann al ansanm, n ap antre, n ap al fè videyo a, m p ap koupe l menm paske li p ap tèlman twòp anpil tan. E pral gen, mètdam, mesye dam, pral gen bagay. Sa e paswa m, paswa m pran pou m ka koule grenadya. Grenadya te gentan lave deja, m souke dlo ladan l. Sa, se la, se la ou pral mete remèd la, sa m te gen ladan l deja li fini. Ou koupe grenadya, ou mete chita konsa epi ou koupe grenadya. Koupe grenadya epi ou pire l. Si w pa vle, ou ka pran kiyè oubyen ou pran pwent kouto a. Epi ou jete rès la nan basoul. N a prale timoun. Mesye dam, silvouplè pataje videyo a, pataje videyo a pou anpil moun ka jwenn li. Pataje videyo a, epi ou pran yon kiyè. Te m lave kiyè mwen. Te m pran lòt kiyè. Epi, ou peze sa pou ji a ka tonbe. M pa konn si nou wè non, mezanmi. Peze sa pou ji a ka tonbe. Grenadya sa yo pa gen twòp ji. Men, m ap travay yo kanmenm. Si w wè l bay manke bay pou koupe lòt la. Sila ki gen ji. Timoun pa neglije abòne avè m. M ap pote plis pou nou. Epi tou m vin ak semèn k ap vini, m ap vin avè lòt kòman nou ka lonje berejèn yo timoun. M ap vin avèk tout engredyan yo pou nou. Natirèlman, ou pa bezwen ale nan grès kakao ki ka fè w rive yon lè ou pa kanpe. Sa w wè la, ou pa bezwen pa, ou mèt di, depi ou kòmanse fè l, w ap di, si w te konn pase pwa, ou te konn pase wòch, w ap di se tèt ou te konn tiye. Gaz, gaz men li nwè, trape valè ji, m trape valè ji. Oubyen, m pa konn ki kote w ap viv, men isi a la, bò kote m ye a, m wè yo vann li nan makèt la. E ji grenadya, men m pa konn si l natirèl menm jan avèk sa. Sa pa dwe mele avè dlo menm. Sa pa dwe mele. Men li guys, si w wè li pa twò vle bagay, ou ka wè manke gen ji, ka debouche Epi ou konn sa avèk kleyon w ap fè l, epi w ap pase kleyon ladan l. Lè sa w pran tout ti ji a nèt. Sa e siwo myèl. Mwen nou al guys. Guys nou al pote bagay pou nou. Nou wè guys, nou wè mezi, mezi ji m jwenn, nou wè guys, nou wè, nou wè guys, sa, sa regleman pou nèg ki pa gen bann. Ou ka gen bann ou men ou pa dire. I fè w kanpe rapid, ou mèt fin, ou mèt fin bay la, prap prap, ou bay ankò. Sa w wè la, sa w wè la. Mezanmi silvouplè abòne avèk chanèl la pou mwen. Pou m ka pou nou ka plis ankouraje m epi tou pataje l pou nou ka plis ankouraje m pote plis pou nou. Sa e siwo myèl. Sa a, sa jwe yon gwo wòl ladan. Epi ti pou nou vide, epi kounye a n ap vide l nan ti po a. Timoun li gen kèk grenn ki pase. Nou konnen se remèd li nou pa ka jete yo. La guys, nou pral mete siwo myèl la ladan. Pran nòt wi ti mesye, pran nòt. M konnen medam yo pral fache avèm. Men mesye yo konnen nou konnen se pam nou ye. M pa kite yap joure nou toutan pase m gentan konnen lè yon nèg, lè yon fanm ap joure yon nèg kòman sa ye. M mete siwo myèl la, ou ka degoute l wi men sa sa kole e sa fè se konsi nan fòm sa m mete konsa m mete l. Wè guys. Meli guys. Ou mete ti siwo myèl ou, achte ti siwo myèl ou nan makèt oubyen si w gen moun ki bò kote w ya, si w gen lakay ou tou, si se Ayiti w ye m konnen bon, Ayiti ou ka jwenn li. Si siwo myèl la fè l pa si, anplis, y ap fè l pa gen gou kleren an. Ou mèt fin bwè l, ou mèt bo madanm ou, ou mèt bo mennaj ou, ou mèt al nan kontak nenpòt moun, li p ap konnen si w te fè remèd sa. Muito bom! Timoun li bon anpil. Li bon, li bon tou, li bon pou li bon pou moun ki renmen bouke. Epi la, ou fè ti souke l. Ou fè ti souke l. Ou fè ti souke l la. Wè. La ou ka bwè, tout moun ap konnen se yon gete ou ye dwe bwè. Ou ka mache nenpòt kote ou ale. Nenpòt kote ou prale ou ka lave l. Nenpòt kote ou prale, ou ka an mitan moun w ap bwè l, tout moun ap konnen se yon Gatorade. Epi ou mete l, ou mete l nan frijidè w si w poko ap bwè l. Men pa mete l kote pou l fè glas sèlman. Mèsi tout moun ki te kontan gade videyo ansanm avè m, ki te aprann tou. M espere nou fè l. Epi tou, na vin kòmante anba videyo a, na ban m repons. Mèsi tout moun. Tchaw. Nou n ap kwaze nan la pwochèn nan lòt videyo.